de yo. Baz 400 Mawozo ke yè m di nou, aktyèlman la a, ou ka tande kèk nèg ki pèdi tanzantan, ou ka tande yon grenn nèg ki tonbe ki t ap bon pou peyi a, paske wa a pa la. Epi, mèsi a mesye Valcourt, m salye w egalman. Tande byen. Paske, piske Yonyon pa la, baz 400 Mawozo gen anpil chèf gang ki pa fin alèz paske gen yon ekip nèg ki pa t pran lòd nan men Lanmò 100 jou, se lòd dirèk yo te pran nan men Yonyon. Pami yo Kòlèg. Aktyèlman se Kòlèg ki pran pòz pi gwo chèf li nan baz la. E misye t chèf, e misye t pale, m di w pandan m ap pale avè w la, misye ap veye lanmò tankou chen, tankou chen k ap veye chat pou mantèg. Paske Lanmò 100 jou ta sanble anvi prita madanm Yonyon. M ap vin sou sa. E pa la n ye. M pral montre n nan ki nivo gang yo òganize. Humm. Genyen, ou konn lapopo tanzantan ap frape, epi nan kouri dèyè, nan kouri dèyè nèg yo a, se pandan w wè y ap pran pòz gran, gwo nèg yo a, yo pa janm kanpe vre devan lapopo. E sa k fè mwen m di w ke lapolis se mwayen pou n bay lapolis. Bandi yo pa janm kanpe vre pou batay. Si gen nèg ki te kanpe pou batay petèt se nèg Izo yo. E yo te kanpe paske vilaj la pa gwo. Si w wè nèg yo reziste, pete bal, tiye lapolis. Gon bagay ki pa t mache men bandi yo pa janm kanpe vre. Kòmsi nèg yo, li fon kout bal bo epi l kache dèyè yon poto. Yon kout bal bo epi l tou kouri nan raje. Yo pa janm kanpe pou goumen. Si nèg yo pran pòz yo two gwonde yo pa pè lapolis, lè lapolis frape ak yo fòk yo kanpe batay. Sinon, lapolis pa t ap jwenn tout machin sa yo. Majorite machin ou wè m prezante w la yè la, se machin nèg yo kouri kite wi. Eben nan kouri, paske ou konnen mwen m toujou atè a m ap bouske. Pase, m wè lè m ap mache, m gad atè, m gad atè tou, m gad anlè, m gad atè. Ou konprann? M gad anlè pou m pa pèdi kote m prale, men m gad atè. Pase ou konnen, ou pa janm konnen. Bondye gen dwa lage yon bagay atè a pou ou pa janm konnen, papa. Ou pa janm konnen, frè mwen. M gad atè, epi nan kouri. Pase, gade vizaj nèg sa yo, gen plizyè grenn la, m pral site non yo, epi w ap wè yo. Eben, sa k pase? Nan kouri, m gade atè a, m jwenn yon ti bagay atè a. Epi m di bon m fè yon kout je. E nèg yo fè bagay yo di w pa li bagay atè. M pa pè bagay sa yo. E m s on nèg Bondye beni. M pa kwè nan kenn simagri nèg. E pa de simagri nèg ap fè la akoz m ap pale peyi. Tande wi. Ebyen sa k pase lasosyete? Nan gade atè a m epi m jwenn yon ti, m wè yon ti papye atè a. E m wè de twa papye. M di yo sa k pase la? Se papye nèg yo ap prepare. Se pa, se yon òganizasyon wi. Tande wi peyi a, te t ap pale avè nou. Zafè gang nan, se pa yon bagay konsa konsa li ye non. C'est une organisation. Sèlman nèg yo manke konn li, yo pa rete sou ban lekòl. Men yo degaje yo. Paske nan fòse fòse m wè non yo, m wè non yo kanmenm, m wè lèt yo. Majorite se yo k ap pase sou ekran. Pami yo, ti piti sa a, Lucio, Lucio, men misye la a, ti wouj la w wè t pase la. Tande byen. Epi, lè m gade ti papye a, m di sa k pase la a? M gade, m wè yon non ladan l. Non an atire atansyon m paske m pral prezante nou tout nèg sa yo la, m pral site la anpil ladan yo. Gen plizyè m gen la a. Epi non an atire atansyon m. Epi, lè m gade ti papye a, m wè gen yon bagay ankò k atire atansyon m. Lè w wè nèg yo deplase pou al goumen, se pa konsa konsa non nèg yo fè bagay la. Nèg yo byen òganize. Ou wè Zo t ap bay blòf, l ap di w l gen kaye, li p ap ouvri kaye. Zo! M jwenn kaye a mwen menm. Dadi se malè, blofè pa. Izo ap bay blòf tou. Si w di w ap ede peyi a mèt, lè w di w gen kaye, epi w pa vle bay kaye a monchè. E grimas w ap fè Zo. Tande, ebyen mwen menm, mwen wè nèg mawon yo anpil. Epi m wè nèg yo se yon òganizasyon. Lè m gade yon ti bagay m wè, premye bagay m gade, bagay resan, se pa bagay ki pase non. Pandan mwa davril la la, m wè nèg yo, yo fè yon dispatching, kòmsi yo gen kontwòl chak gwoup ki prale nan tèl zòn. Epi. M di sa k pase, ban m ap gade. Nèg yo detaye. E nèg yo di, chak zòn, chak lè, nèg yo fè kalkil pou tèl zòn, tèl blòk, men kantite sòlda k prale nan tèl gwoup, men kiyès k ap dirije. M gade sa, m di, bon, oke, m ap swiv toujou. Nèg yo di, men nan ki stasyon pou ale nan tèl jou. Ok. Kounye a, lè nèg yo rantre, yo di men total lajan yo kolekte nan tèl stasyon, nan tèl kote. Pa egzanp, kounye a m tou vin konnen nan kisa nèg yo fè lajan. Èske w tande isa, Lamandye? E pa ti koze non k ap pale la. Tande, pa egzanp, nèg yo fè yon resèt samdi ki te 23 avril 2022. Tande wi. Sa di, pandan w wè gen deblozay, kout bal ap tire, resèt nèg yo ap fèt rèd rèd wi. Nan resèt sa a, nèg yo takse chak moun, men ki lajan pou yo bay. Nèg yo kolekte nan treto 400 dola, nan depo 1500, nan moto 3500. Daprè kalkil yo bay, sa bay yon total de 2250 dola. Sa di chak nèg ou wè, ou ka di moto yo, nou pa t janm konn sa. Nou pa t janm konn sa wè. Sa di, e yo t gen kontwòl vil la. Sa di, depi ou wè moto yo kanpe, ou panse yo pa, non, nèg yo peye. Nèg yo fè kontwòl chak jou. Pa egzanp, nèg yo fè kontwòl 18 avril 2022. Nan lendi, nèg yo kolekte 2100 dola ayisyen. Madi, nèg yo kolekte 2310 dola. Èske majistra Kwadèboukè ap tande sa m ap pale la? Kontwòl nèg yo fè 18 avril 2022. Nan lendi, nèg yo kolekte 2100 dola. Madi, yo kolekte 2310 dola. Mèkredi, yo kolekte 2600 dola. Jedi, yo kolekte 2110 dola. Ou wè ki tray machann ap pase lotbò a? Vandredi, yo kolekte 2880 dola. Paske yo nan goumen, yo bezwen bal. Sa di tout bal sa yo se sou kont machann yo. Antouka, samdi, yo kolekte 2270 dola. Sa ki bay yon total pou semèn nan, 17 750 dola. Nan stasyon Kapèk, m pa konn kote stasyon Kapèk la ye, yo kolekte 520 dola. Se sa. Bon, e sa ti sòlda yo pote vini. Yo gen dwa glise kèk ti bagay nan pòch yo tou. Kou pa m konnen. Nan Gaman, wi, nan Gaman anba a, yo kolekte 680 dola. Donk, nan resèt samdi 23 avril la, ki bay 2250 dola, nan treto, yo pran, yo ranmase 400 dola. Ti depo, yo ranmase 1500 dola. E nan motosiklèt, yo kolekte 3350 dola. 350 dola. Pale avè n la, Vitelòm se yon nèg y ap bouske! Y ap bouske misye. Y ap jwenn li, y ap jwenn li. Tande, m pral montre n kòman nèg yo òganize. Se pa ti koze k ap pale la a non. Nèg yo fin kolekte lajan, Kounye a yo ap fè dispatching jwè yo. Epi yo ap gade kiyès pou yo voye nan tèl zòn. Yo voye 3 nèg nan Doudoun. Yo di gen youn ki prale nan Remi, youn nan Santral, gen 2 ki bò kot bòs la, gen 3 k prale bò Jowèl la. Jowèl! Epi, nan maten, yo di men kiyès nou bezwen. E se nèg sa w ap gade sou ekran la. 5 segond. Sa di genlè yo gen 5 segond nan mitan yo. Ti Kong, talè m ap montre nou Ti Kong. Ti Djed, epi Loucio. Se Loucio tout pase la. Sa se Y ki devan nou la. E m pral di nou konbyen kòb nèg sa yo touche. Nan ti papye m jwenn atè a wi ki ban m tout bagay sa yo. Klè, klè, klè wi. Epi lè m kontakte yo, yo di m klè wi. Se konsa nèg yo fonksyone. Nèg yo, tout bagay yo ekri sou papye avan yo deplase. Se pa blag k ap pase nan peyi an la non. Enben lasosyete tande. Majorite nèg w ap gade la yo, bon yo tout, se sòlda oubyen chèf gang k ap dirije sou Kwadèboukè, yo tout fè pati baz 400 Mawozo. Tankou la wè w genyen Mazora ki la, Mazora pa nwa non. Yo rele misye bouda koule ou mazora. Gen 69, nèg ou wè k a linèt avèk chapo a. Gen Y, nèg ki ak kepi an. Towo sa a, se misye, se pou misye tout zon wè k ap fèt yo la. Se misye t te rele Diwosi a. Diwosi, se misye. Se pou li ou wè tout bon, bon fon ti stop sa. Se tout zon wè k ap fèt la a, se pou misye y ap fèt. Diwosi, misye mouri, li menm. Ok. Donk, towo sa se kòlèg ke tout moun konnen li menm. Pa grav. Mentnan, chak nèg sa yo, nèg yo se travay y ap travay. E lè n di w travay la, e pa kòmsi bay blag m ap pale avè nou non. Donk, tout nèg sa yo se bandi 400 mawozo. Men Lucio, pa egzanp. Eben, ekoute, Zo te di bagay sa nan emisyon an, men l pa t bay tout detay. Se towo sa ki rele Y la, k ap kòmande Site Doudoun. Toujou nan baz 400 Mawozo. Towo n ap gade la sou ekran. Eske n konnen nèg sa yo touche chak kenzèn soti 3000 pou rive 5000 dola ayisyen? Sa depan de kòman bagay lan ye. Gen tout touche chak wikend. Men gen tout touche chak kenzèn. Soti 3000 pou rive 5000 dola. Nan menm ti kaye sa, kaye kontab la, nèg yo dispatching tout nèg sa epi bay chak nèg sa yo ki pri yo touche pou jou a. Gen bout blak. Demen si Dye vle m ap montre n kiyès ki bout blak. Bout blak son kriminèl patante. Lapolis arete misye nan Lenbe an 2013. Ou wè peyi sa, son peyi difisil. Misye tèlman fè spektak, lè m montre n misye n ap sonje kiyès misye ye. Paske m pa t gen tan jodi an, paske pou m prepare emisyon yo pran m anpil tan. E sa k fè m dezole pou moun anivèsè yo men m ap retounen avèk fòma trè byento. Tande. M ap vin a misye demen si yo pou nou. Yo te arete misye Lenbe. E se tout depatman Latibonit nèt wi k te debake mele avèk nèg nan Nò pou yo t al fouke misye. Lè yo arete misye, misye fè move sans sou chèf yo. Li di, bon, m pa yon vòlè, nou vin arete m konsa bay sa yo. Epi misye di, nèg sa, misye tiye yon nèg. Misye kanpe devan polisye yo, misye di, si l te jwenn pou l te tiye misye, l t ap tiye l ankò. Oh, bandi mwen, e pa ti bandi raz. Misye di, ou wè, si m te jwenn pou m te touye misye, m t ap touye l ankò. Bon, m pa konn kote misye soti, li gentan ateri nan 400 Mawozo. M a montre n kiyès ki Bout Blak. Kounye a misye vant li vin gwo etsetera. Men nan epòk la misye te jenn ti gason. Yo arete misye an 2013. M pa konn kòman l fè soti. Se yon peyi difisil. Donk, Bout Blak, la gen Y n ap gade sou ekran nou la. Se ankò misye. Donk, tout nèg m ap site la yo, se nèg nan lis ke nou jwenn nan kaye kontab la, tout nèg sa yo touche 3000 dola. Men nèg ki rele Mazora, yo rele misye Bouda Koule. Bout Blak, gen Tèk Yòmi, tout ap pase sou ekran nou la. Majorite non m ap site la yo. E misye ki 69 la, men towo a, 69. Nèg sa w wè la. Tout touche 3000 dola nan kaye kontab ke m t ap gade a, m te jwenn nan. Tande lasosyete. Men se misye m t ap di nou an, se pou li tout zen sa yo fèt nan plèn nan. Alò, an pati. Paske se nèg chè yo ki elimine misye. An konplisite avèk nèg nan marasa. Se misye t ap dirije Site Doudoun nan yon epòk. Timoun wi. Se misye yo rele Diwozi a. Misye mouri. Ok, ti piti n ap gade sou ekran la. Se yon peyi difisil mesye. Tande la sosyete. E misye wi te rele Diwozi a. Ti towo sa n ap gade la wi. Ti tonton sa wi. E misye wi Diwozi. E li nèg chen yo te elimine. E misye wi. Men Diwozi wi. Adje yon peyi mesye. Ayayay. Tande la sosyete. E Diwozi n ap gade la pou moun ki pa t konnen l. Bout Blak. M ap vin a Bout Blak demen si Dye pou nou. A tout son, a tout vwa, Lynn, je te salue, ki t ap pale nan Alo Lapolis. Ha, e koze, Bout Blak, Tyèk Yòmi, tout ap pase sou ekran la a. Gen Demon, gen Golyat, nèg Site, nèg Remi. Wawa, m pral montre n talè kiyès ki Wawa. Jeff Tatou, m ap montre n kiyès ki Jeff. Se 3 nèg sa yo ki te nan videyo avan yè. Kote misye t ap pale de mwen an, li t ap site non m fò. M pral montre nou, an TT a, ODV a se sa l fè. M pral montre n kiyès nèg sa yo ye. Kidonk yo ap travay pou kòb yo a. Nèg sa yo nan papye, nan kaye kontab la t tonbe nan men m nan, se 3000 dola yo peye nèg sa yo. Yon peyi difisil. Enben tande, Bout Blak, Kèk Yòmi, tout ap pase sou ekran la a. Demon, gen Golyat, Wawa, Jeff Tatou, 69, e misye ki a linèt la. Ti Kong, se misye m pral montre n talè 3 nèg sa yo. Gen Majò, gen Ti Tèt. Wi. Pa egzanp, w ap wè nan dispatching ki fèt lan, nèg yo di ke voye Ti Tèt pou nou. Nou bezwen Ti Tèt. Gen Blòd Glase, gen Ti Finyo, e voye nan Doudoun, gen Fladini, Ti Kome, gen Ti Tèt. Ou wè lè sa nèg yo di, nèg yo te kolekte 15 mil dola plis 8 mil plis 39. Yon bon ti lajan pou mwen. E sa fè 15 plis 8. Konbyen l bay la? Sa fè 23. 23 mil 39 dola. Epi yo di voye 5 mil ladan l nan galèt wòch blanch. Anlè a. Nou jwenn kaye kontab la. Yon peyi, yon peyi tèt chaje. Bout Blak, non Bout Blak pa la, nou m ap montre n demen. Fò w tande. M ap montre n Bout Blak demen si Dye ve. Rèd. Ebyen tande lasosyete. Jeff Tatou 69 Ti Kong, Majò, Ti Tèt, Blou, Sonsonn, Vladimir, Zo Reken, gen pa la m ap chèche non yo. Walky, m a vin pale n talè de Walky, paske lè m pral prezante n nèg sa yo arete Tigwav e m pral di n kiyès misye ye. Pa blag k ap pase la. Genyen Ti Biladis. Kote non misye?